Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour. <coughs> Boussala anle la. Anyway. Nga tibi de mase. N'oublie, fwant si monte pa se vizite nou. Avon midi. Bonjou, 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 bonjou E, hey, koman nou yi, koman nou yi Basè vizite nou, basè ki m genyen Nyan pilbari m genyen m fe, sou Oblije se vizite nou avan. E zan mi koman nou ye, koman nou ye. E sali nou. Son plezibou nan san mokor, jodi ala. E nou wèl pale sou aktualite. Ndè gen mou demote a midi. Men gen yon aktivite ki prevu pou midi sou yon foun pase kon ya la. Epi ye ou swa, gen pil zan mi kabre le mwen, kab di myo, m fe silans sou evolisyon situasyon peyi da iti, evèk e a gel anri ki blou ki di yo, e situasyon jel ap evoluyon dey dan peyi a. gen moun ki di ou ta remetande mwen sou pwen sa abot, ba kway ou pwèp wèp tande. M ap komanse si pou m souvoun problematik, gen moun ki, ki toujou ap di moun ek kankoum, pou ke rezoun de toujou ap supporte kisyon revolutyon ki Filip la. Tout d'abòr, m ap di nou m bagay. Logon malade, logon problem, nati ou problem nan, se li menm ki pal determine an kelke sot apè an bon diagnostik ki solisyon bezon an problem nan. Men souf an mouvez lektur de problem nan, de situasyon mouvez diagnostik, la bdifisil pou jwen solisyon kou vle a. E wap tombe non sikl, non sikl visye, kote kou pral toune an wan. Toune an wan, toune an wan. E chan zami, mba fè live ni analiz pou mple moun plezi. Asè analiz mwen, mba wap tombe mwen fèl e li bay rezult Se apre yon moun wey, moun kompon ni. Paske ou depa, ou debi ou pa ki reso, paske, analyse, moun kompon nan analizman kote l'kampi. Fok yon rezon paske analizman le bi souvan li pa repon avèk atant imedya moun. Li pa repon atant imedya wapaske atant imedya dekabab di yon pil moun tareme euh, rezout de problem ki do de fenomenal. Mwen mèm pa wèl kon sa. Mwen mèm toujou atake probleme dote strukturel. E m'ap toujou iti nan posisyon kon sa. Paske m'ba kon fon nan sistem avek kon gouvernement ni sistem nan avek l'ita. Son mouvez lektur e l'histoire nan non, non, montre nou sa. Cher la ou la mouen. Kelke que so a peyi ki anvi fè asurè bienèt lè a long term sou la dure yo pa kariterè apre zouti problem d'od fenomenal, c'est-à-dire konjonkturel. Ki vre problem peyi d'Haïti? Ou alfon ti historik avè nou pon gopon? Eske Haïti aktuelman la se problem gang? Est-ce que Haïti, actuellement, c'est le problème Ariel Henry Qui est vrai problème de pays d'Haïti Je vais le montrer, nous, vous me dire ça. Jovenel Moïse montait au pouvoir. Après un an, je dis, c'est Jovenel Moïse qui est problème de pays d'Haïti. Radio, médias Pays a mobilisé, je que c'est Jovenel Moïse problème pays d'Haïti. Société civile mobilisée, ils vendent nous Jovenel Moïse comme problème pays d'Haïti. Tout pays a net mobilisé. Ils disent Jovenel Moïse, c'est problème pays d'Haïti. Jusqu'à ce que qu'ils assassiné Jovenel Moïse. Et au assassiné Jovenel Moïse. Ils ont Ariel là. C'est qu'on y a tout le monde commencé à prendre compte que Jovenel Moïse n'est pas tout aussi méchant que ça. Parce que c'est comme qu ça, ça y est. Son, son pays qui fournit d'al d'almoun qui l'a pour pour mal peuple mal orienter le peuple dans la bataille. Li. Si Jovenel Moïse parlait, n'a pas mourir. Bloquer pays, boule pays, accouché 509. Jovenel Moïse, maintenant qui s'ennuie, je vous dis alors, nous reproduit même bagaille là. Au de nous avons fait vos journaux là. Vous avez dit son cas qui te concerne, Jovenel. On retourne En On a les pays bas. Aristide. nous Aristide comme bête noire. Aristide pas bon. Bloquer pays. Guerre civile. Tout problème pays. Vous hein. faut comprendre Aristide. Manifestasyon. Nou vore l'ali. Nou bay l'atonti vouvoa. L'atonti fè releksyon. Mem kaka retounen tombe yanko nade yon beya. Preval monte mem pepem. Materi monte mem pepem. Tout moun monte mem pepem. Na vire en wou. An enan peyi d'Haïti. Il y a des gens qui pensent que je viens de parler de la oh Oui, je suis content, Ariel Ali. Tout le monde connaît position par rapport avec Ariel. Bon, Ariel va c'est même là. Au premier abord, tout le monde connaît son tweet qui mettait Ariel Godelia. Tout le monde connaît ses blancs qui qu'aimaient Ariel. Tout le monde connaît son groupe, communauté internationale qui qu'aimaient Ariel au pouvoir. Mais, là, nous faisons élection. Même communauté internationale, même bourgeois, bourgeois Utilisez-nous encore, n'imédia-yo, fait faites-nous lever contre le propre gouvernement, nous, nous élus. Si c'est vrai, c'est nous qui élus. Est-ce que nous pouvons comprendre que nous n'avons subi manipulation est-ce que nous pouvons vraiment comprendre que nous tombons le piège? Et piège ça pour nous sortir là-dedans? C'est pas jeune à batailler là, là pour sortir là-dedans. Et même dis ça, je dis à la Ariel prend l'allée. Nous faites commencer pour confronter problème. Nous faites commencer pour aller dire là-bas, Nous faites commencer pour aller dire vive. Nous faites commencer par le bouler caoutchouc. Nous faites commencer par le bloquer pays. Nous faites commencer par le, et, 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 et bouler commissariat. Du fait, faites commencer par le prendre dans pays Nous faites commencer par le quitter pays à exil. Nous faites commencer par le caille voisin. Nous faites commencer par le humilier pour qui raison. Nous confondons phénomène. Nous confondons phénomène. Avec cause structurelle. Nous confondons symptômes pour maladie. De vous confondre cet homme pour maladie, solution a toujours ses solutions en surface. Parce que si le diagnostic, là, révélait qui est le vrai problème qui est, je me on va poser question pour quelle raison, on pas me tiens à ce que, ou dans un vrai problème pays d'Haïti. C'est toujours des problème. en surface, y'a nous. Pour qu'elle résoudre. Bon problème systémique pays d'Haïti, il n'y a pas de là-dedans. Pour qui raison Parce que y a besoin d'arrêter là-dedans. Il y a besoin d'arrêter dans sa même. Parce que tout autre on fait problème. Tout autre on a créé crise. Tout autre on a gagné instabilité. Tout autre on a gagné insécurité. C'est tout autre le pire bon pour l'Occident c'est tout autant le pire bon pour la communauté internationale, là, pour qu'elle vienne comme sauver, pour y'au comme moun a bay solution, pour y'au comme moun qu'a dit ou qui s'en doit fait. pour qu'elle comme moun qu'a m'cap' une aide sorti dans la situation, là hein. Mais a pas, j'aime d'où que cause structurelle pays d'Haïti, c'est eux même qui est responsable paysan à la Vrai virus, là. le système, Sistem nan ki yon plas ke l'Oksidam ete la, se lit vwe problem nan. Se pwede sa lek gi ap pale de revolutyon. Nou d'akon, paske sel solusyon peyi d'Haïti, m'apre dil, sel solusyon peyi sa, m'apre dil ankon. Se ba ni eleksyon, se ba ni tranzisyon, Se pa ni prèpouvoi. Se so révolution liye. Pou renverse sistem la. E tout out an ap fè mè dam, propòs koken nou. Tout out an ap jwè mè dam, propòs nou malin. Tout out an ap fè rizè, propòs nou malin, nap toujou vin plenye. N ap toujou vin plenye, n ap toujou vin kriye, n ap toujou vin sesi, n ap toujou wè lòk pey mal, n ap toujou wè nou, se domen pavle wè nou, n ap toujou, n ap toujou vin toune nan menm kaka nou yè la. Ameriki, bezè fè eleksyon. Ha iti gen vò blèm eleksyon? Eske ha iti gen vò blèm eleksyon? Nou fè eleksyon me nou met prezident nou balkou d'Etat? Nous faisons élection de notre président nous assassinerl. Est-ce qu'Haïti a, problème Haïti a, problème Haïti a un problème d'élection Haïti a un problème a un problème système. Si nous pas vrai, le vrai problème pays d'Haïti. nous non, on a fait caca. La République Dominicaine a gardé nous café fait caca. Caraïbes a gardé nous café fait caca. États-Unis a gardé nous café caca. na pou emilyasyon tout kote, e eh, na priyete nan men malpropte nou ye ya, jounen yo di anko. Ta di mba di nou. E map kontinye dil. Yon zan mitre le miyo swa, pou di m ouwi, a riel de yo de yo net. Ndiye pigiza. Ndiye pigiza. Ndiye pigiza. Ariel Dio. Qui sont qu'on va faire pour éviter Blanc Pas remplacer Ariel par pa Mounpal. C'est vrai, Christian Zari. Ah, Ariel Dio. So vrai pro problème n'est pas de mon problème. Ariel, un dans Ariel Dio. C'est comment on va éviter Blanc hein, Pour Blanc, pas mettre Mounpal.

Bon mbon ti, bon mbon ti kafe. Ke zi jave lè? Nèk la re lèm ni di mè ou, yo blokè a re lè, de yo pou mal bat bravo, bat bravo pou grèzon. A re lè te jame nan pe ya. A re lè se ton job di da fè. Yo blokè lè de yo, yo blokè lè de yo. A re lè sa prek lè ou mwen re. Mwen moun kontan, ou ke zi. A re lè son don ki pe fò. D'ailleurs, Ariel va supposer même là. Si blanc, pas fréquent. Ariel va supposer même là. C'est parce qu'en réalité, nous toutes, nous connaissons ces blancs qui kind ont of décidé pour nous. Nous mettons à réalité, c'est blanc ne peuvent pas mettre mon par oui. Comment ça va le faire Comment le blanc va mettre mon pale Comment va le faire On va prendre comment on va l'habituer faire. Blanc agenda pal pour Haïti. Blanc est agenda pal pour Haïti. Il connaît son petit pays, il va devoir quitter, arriver dans le stade de développement. Et peut-être ça met le système ça en place. C'est empêcher nous qu'on le développement économique. C'est punition sa Blangé, ça, oui, a pays. Blanc est là. ça fait toujours aimer diriger avec tchoul. C'est Tchouli mette, c'est gang, c'est bandit, c'est mafia qui mette dans le pouvoir. Moun qui sans vision, moun qui ne va dire non, moun qui ter a terre à terre devant, c'est le tout droit Mettez, qu'on a lire tirer Ariel, il faut c'est Ariel démissionner. Black mec, je que moun qui parle prendre pouvoir pour assurer la transition, c'est un zombie lié. Blah, mec, que moun qui va remplacer Ariel là, c'est Tchouli limité. Maintenant, c'est des nègres qui disent à l'école. Nèk lan lè kwa lè vil kapèl djou, oui. Blan fè presyon sou Ariel pou lè demisyonè. Mè yè e blan tèmè tèl. Lè blan fè presyon, koman pou blan fè presyon an? Sou Ariel. Sè sa vlè di. Ariel tèkè pou vwa. Ariel tèkè pou vwa nan mèm pou blan fè presyon an. Blan djou dè ou dè? Mè koun yè a blan, blan djou wè wè lè replase pa ki yes. Tèp blan pou wè mè djoul wè. Oui. C'est blanc pour aller jouer pour faire élection. C'est blanc pour aller jouer pour agenda dans le qui continue dans le pays. Maintenant, on entre sur le terrain bien. On an analyse le terrain. On an analyse le terrain parce que nous faisons trop de caca dans le monde. Nous fatiguons avec nous. Nous faisons trop de là dans le monde. Nous fatiguons avec nous. Nous faisons trop de malpropreté dans le monde. Nous fatiguons avec nous. Nous sommes fatigués, nous avons fait caca, bouler, crasé, brise. Nous un groupe de Nous ne pouvons pas nous pa nou voulons. Le pays d'Haïti a besoin des hommes et des femmes qui pour chita décider de la classe. Est-ce que nous voulons l'élection Est-ce que nous voulons révolution Est-ce que nous voulons blâmer tout le monde pour nous Ou bien est-ce que nous voulons prendre des sténés en main est-ce que nous sommes prêts pour nous mettre en bataille pour souveraineté nationale? nous Même là, fout nous foutons nos coups, nous foutons nos dans nous, mais nous connaissons nous nous dignité, nous. Qui ça nous voulait? Souvent les élections, ou beaucoup de gens dans la bataille? sous les transitions, c'est blanc pour mettre les gens dans la bataille? ça nous voulait réellement toute humiliation que nous subi c'est parce que nous prenons piège quand nous pas nous pas pour nous pou nou dire ça nous c'est blanc qui a décidé pour nous qui ça nous voulait nous dit trop chou blanc nous dit pas rester avec blanc nous dit trois moun sous sous trois chier en dedans pays a. et c'est ça qui mettait nous là qui s'en voulait? Rélevive? Nous faisons vie, nous, après les vivres. Depuis, depuis après les salines, -les -vivre. -les nous nous, après les vivres. Aba Nous faisons vie, nous, après les Aba. Mais qui nous voulait? En tant que peuple, en tant que nation, qui nous voulait? Yon groupe a demandé pour blanc intervenir. Yo ne peuvent demander pour ne pas intervenir, mais ça tue tué les Gang envahi pays, les Yo Ils ont 4000 prisonniers d'ailleurs. Ils ont envahi commissariat. Ils envahi aéroport. Je suis suivre l'évolution de la situation sur les réseaux sociaux. Première remarque, moi en fait. je C'est le comportement haïtien. SOS. SOS pour Haïti. Mes amis, venez des pays d'Haïti. Qui est-ce après les venez des pays d'Haïti? Je regarde sur les réseaux sociaux. Nous sommes, nous, sommes, nous sommes une nation qui est dangereuse. Nous sommes une nation qui est extrêmement dangereuse. Nous parlons les blancs. Nou pa vle Kenya, vinere, vinere, nou men mabre le an mwe abagang, kou di avoye blan, kou di avoye Kenya, nou men raje, kou gen yon vayi komisa e, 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 e krasi penitansye, Oh SOS Haïti, mes amis, lever Haïti dans la prière. Oh SOS Haïti, mes amis, des pays, mes amis, regard des pays. Qu'est-ce que tu fais? Qui ça nous voulait Ça nous voulait Nous sommes, nous peuple qui confus, qui ça nous voulait Ça nous besoin Exactement. Faut nous dire clair, exactement ça nous voulait. Nous voulait ces blanc qui a dirigé nous Nous voulait ces blanc qui décider décidé pour nous. Nous voulait qui ça nous voulait Faut nous clair. Qui ça nous voulait Jeudi, à nous, elle vivre. Nous mettons mon président. Demain, nous, elle est là-bas. bloquer pays. Manifestation. Qui ça nous voulait? En tant que peuple. Ça nous fucking voulait. Tout le monde, tout le peuple, ne monde, le décourage. Pas que le monde qui tue nous. Même là aussi, pas qu'on fucking tue à Haïti. Même Haïti, Cuba, pas faire nous confiance. Même Venezuela, pas fait nous confiance. Pas un pays qui fait nous confiance.

O prizon ni krasè. A bandi, yo tout kouri al potè mouè devan portal Republik Dominikèn. Mè, nou gen an bliye, a bibi de rasis. Nou gen an bliye, nou tap choute sou, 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 sou Republik Dominikèn, ori peyi kaka, peyi rasis, mabaladon. Ki sa nou vle? An tanke nasyon, an tanke pep, what the fuck you guys want? Ki sa nou vle? Nou lèd nan moun lan, sa nou bezwe. Nal kou pede van bar ye, Dominike, nou ba oh fè prefingè prent, nou ba fè sè si sè la, nou ba bezwe prefingè prent, fè kaka. E pi kon nou goun problem. An ti si problem ki gen la kay nou? Nou gete kou ripote, mou re, pou nal kay vwazen, sa nan chèche. Ta nan vwazen, vwazen gete refij ou nou? Vwazen gete refij, koman fè refij la? N'oubliez. Mais moi, nous coûte. Qu'on a orgueil, nous a fait. Qu'on a orgueil, fermez barrière, fermez ceci, fermez cela, fermez ceci, ou ce okay? canal eh, lié tant canal va camper, canal va ceci Qui ça nous voulait? Ça nous voulait réellement. Nous tombons dans la confusion, ça nous voulait? E a fegan pil neg, ki pa brem men. E a ken ker les. E wap bom, wap bom rezon nan, nan, nan 2 an, wap bom rezon nan 3 an, wap bom rezon nan 4 an. Paske nan mou maman ma pale ala, ou se ou telman sou emosyon, ou telman sou chale, ou telman bezwen, bezwen peyi chanje, ou telman bezwen a yela li. Ou pap ka kompren jan mabdi la nan. E mbap pale mba pou mouman zala. ma pale pou 50 an, ma pale pou 20 an, ma pale pou 30 an, wè ouais, nan mou moun sa la, tout problem mou la se yon plate manje ou bezwen. Nan mou moun ma pale, alò pa ka komponye, tout problem mou la, se manjon gren diri, manjon gren ble. ou pas besoin de connaître si c'est les États-Unis, blé, assauti, ou pas besoin de connaître si c'est qu'un voisin, maïmoulé, assauti. Tout problème, ou là, qu'il faut pas comprendre, c'est manger, un grain plat, un plat manger intéressant. Vous, en graines plates, en plates mangées, intéresseux. Des De j'en ai plates maïmoulées, ou ils ont dit, faut qu'ils comptent le sorti, qu'ils comptent le planter, si c'est les voisin. Parce que problème structurel, pays d'Haïti, pas intéressant. Ils ont pas formé, ils ont pas préparé pour comprendre le problème, pays d'Haïti. Ça va intéressant. C'est même nous, même, ça, qui t'apprêlés, vive, Craser la mer. C'est même nous-mêmes qui t'a battu à voler la vie. craser la mer d'Haïti. Je dis, oh, si la mer là, si la c'est même nous-mêmes, parce que nous sommes peuples, depuis émotion, nous t'es ouvert, tout ça nous en fait bon pour nous, nous content de l'envoyer, oh oui, c'est, c'est là. Mais qui est-ce qui t'est formé? Qui formation nous gagne pour nous comprendre? Wall, le Galien, on l'a met en dedans pays. Ça nous fait comprendre qui t'a pas de faire. Là l'armée, on va se battre pour Qui sont tes pensées de table riviée a battu bravo à décision de l'armée, ça. Qui sont tes pensées de table riviée Qu'on a estomacé parce que blanc, parce que la République dominicaine déploie l'armée sous frontière. Où t'es gagné l'armée Sans faire avec. Qui sont tes l'armée Pour là. sans faire avec. Gang en va pays, Où t'es gagné un petit gang Ou de gen la me ki de gen yon tigang, sou fè avel. Ou nou re de, de oui, ou si tou make, ou si sou lò, ki sou te fè avel. Chita krasè la kay nou, tout sou gen la kay ou detuil, epi ap re ton wazen yon, pou wazen yon pren souen yon. Koman wazen wale pou pren souen yon? Ou pat kon valè la me. Ou pat kon valè prodiksyon nasyonal pe yon. Ou pat kon valè an yon de nan pe yon. Ou krasè yon, E pou ponso kal ka joun yo kay vwazin. Ou kraze l'ekol pou al l'ekol kay vwazin. Ou kraze prodiksyon nasyonal pou al, al trabay kay vwazin. Ou kraze la me ou pou kapab retan -re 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 blan vin bo sekirite. Ou kraze pou ap pay ou. Ki sou oubli? Riyelman sou oubli? Ki an oubli? on a même qui pense moi on va finir la vienne va bravo parce que blanc m'a demandé Ariel de missionner oh de fuck OK les pense c'était kana même j'avais nous I don't ça me dit toujours c'est blanc qui vous décide pour Ariel démissionner. parce que c'est les temetels. qui a qui l'en a moun qui l'en a moun qui l'a prédestiné nous en main bon chien bon nous reste moun manger à temps qui l'en a capable décider Owi, oh oui, oh tout matenyan, tout moun, owi, oh oui, blan yo, owi, oh oui, departement d'Etat, owi, oh oui, departement d'Etat la gare gel, oh owi, departement d'Etat la jil mandel pou l'demisyone, owi, oh oui, ou defok, fuck, ou fokin kez, aba ou departement d'Etat. Ki lè nap moun, ki lè nap di dignite ban chien, ki lè nap kampe pou n'di oke, okay, anou di wou fok mba bezwe departement d'Etat, ki lè nap deside pou n'chita pou n'pon desten ou anmen, ki lè nap moun. On a son jol bokye. Ewi oh oui, karikom, ewi oh oui, debatman d'Etat, ewi oh oui, karikom. Dek de do fok karikom? Mem karikom zaba vlerese vwa nou la kaj nou. Mem debatman d'Etat sa fchoute mou dan nou. Ki, ki lè nap deside pou nou moun? Ki lè nap deside pou nou di ok, nou suspon pre emilyasyon, nou suspon pre decepsyon, nou suspon rele moun vine de nou. Ki lè nap deside zaa? Ben chie, ki lè nap fwe zaa? Do, oh, oh, onkwa so ti ki soti, nam yamiye rat, ori, blan mande pou a yel ale. What the fuck is wong witi yo gaz? Ki, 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 finalman nou serye? Nou honet? Ki le nat moun? Le, ko dignite nou an tak pep? Ko, ko, ki sa nou ye men? Se chien nou ye? Kom si le blan di a yel ale. Se nou men ki pal met moun? Obre te blan pre remplase lè. Blanc décide d'Ariel, c'est pas parce qu'elle est un jeune monde pour remplacer elle. Blanc décide si de foutre Ariel. C'est pas parce qu'elle est un jeune monde qui est d'accord pour faire même le job sale Ariel d'affaires. Elle juste retiré, Même job, job là continuer. Qui doit retirer Ariel? Même job sale Ariel d'affaires. Là, toujours, a toujours un nos salope qui vient faire même job sale là. Là, toujours un nos gringo, un nos vicieux. Ki vin fè mèm jòm sal a rèl d'affè. Tè nan nivò bon sa nou yè. Kon yò apre lèm mou vin bat bravo. Nou kè lèm ansè se, se gran gou. Se vie chè mèm yò apre nou apre lèm bat bravo. Nè ki sa? Nè ki sa? Bat bravo nè ki sa? Nè ki sa? Mab gado penitosye. Nou prizon nou mette moun. Mem chye, mem bet pap dormi la den nou. Mem bet pak adormi la den. An ba boucha Ameri gen la. Tebe gen doade lom, gen doa, lom, ge doa zime, gen doa sesi, gen doa se la, ambasade Ameriken la, nan figi nou. Nou trete nou, teko bet, teko chye, nou pose yo okay? ke. Nou pose yo okay? yo ke. Nou pose yo yo ke. Oh oui, y ap mette y ap ete nou reforme Sistem jidisye, sistem chesi Sistem chela, ki sistem Awa l reforme ya Ki sistem Nou al reforme, na pratike l injustice Nou ba reme fre nou Nou ba reme sen nou, nou ba reme moun ki semble A ve nou Kon y an ap vin fe kaka nan no figi moun A rielan rial A rielan rial, le kyes nou bal mette Nou menm ki bal mette moun E kesyon moun sa yo diya la? Kesyon valmite? Nè moun yi valmite moun? Lè nou fin met moun za? N ap sispon diya ba? N ap sispon boule kaoutou? N ap sispon kaze brize? Eske moun nou meti a gang bal, gang yo bal remet zam? Eske pal kidnap ni wal fini? Eske ensekiri diya wal fini? Sè ki nou ba komprenan, yè nan peyi da iti. Kèkè nou va foute kompè nan yè, nan sa, sa kapasyan de devri da iti la. Pè se nou, nou, nou konfoun problem yo. Mwen foun ti si pale avè nan konyè. Mwen foun pos yè e soa mwen mette Guy Philippe. Yon pil moun ki di, oh paf, sa ou vle di bala. M finite de mou yon Charles Palais ki di oh, ouwi, yo si yon akor pou yon mette Guy prezident nan konsey prezidentiel. M anpon pos, m ekri Guy Philippe. Yon m ispeke nou zanm le di bala. Premye bagay, Constat. politici an Haiti posyede pa elimination nan yon sistem demokratik le pal gen eleksyon nan kous elektoral premye travay yo fè yon, yon posyede pa elimination koman yo elimine moun politikman an advesè se son o bali kazye judisyè ou mette yon an dosye kriminelle sou li, dekwa pou l'para, e l'Egypte, se swa ou exil el, se swa ou asasine el, ou bien se swa ou achete el ou mette el nan, pou, nan pouvoi. Rontre lan ba avantou. Le mou yi Jean Chalvini, li di l mette Guy Philippe. Tout pou nou kontant, pou ki rezon se Guy Philippe li chwazi pou l mette. Ta ble di, sou pa gen bon sens. Tavle di se giwi ki deye gangyo la. Tavle di travay gangyo a fe ala. Se gi ki bal venifisye de li. Konya, tout moun bal di se pou gi gangyo tap travay. Pendansi tan gi, li men, son ansyen milite, son ansyen polisye, gang ap atake commissariat, gang a attaqué et e, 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 e. pénitentiaire, gang a tiré policier, et puis qu'on y là, gang a tiré sous tout symbole l'État, qu'on y a décidé pour se guider pouvoir. Comment est-ce pas tiré le pouvoir là, à gang yo? C'est qu'il fin pour pouvoir. Je vais gens Haïtiens dangereux politiciens politiciens ici, dangereux comment réfléchir comment guita le il amnistie guita iso amnistie l'homme amnistie barbecue ça veut dire c'est pas vraiment gang qui des problèmes pays L'autre après insécurité, l'insécurité, Gang baka for marcher, Gang baka for vina dans le pays, Gang baka for ceci, ou a couru, si, l'autre a fait boire calé, boire calé à gauche, l'autre a bat bravo pour mouskadé, si c'est va bêtise, ou passé, tout l'autre a passé, matissant, Gang a tiré nous, Gang a boulé, a kidnappé, a détruit nous, si vous me bien, ça veut dire que ce n'est pas Jam Gang qui a des problèmes. Ça veut dire que la question de sécurité, à nous conscients, ce n'est pas nous. gang qui a des problèmes. Tout autre gang est capable, pour un petit temps, d'acheter nous, de nous et puis nous prenons pour nous laver les mais... Ça veut dire que nous avons le même comportement, les politiciens qui sont en train de dans le pays d'Haïti, les a le pays d'Haïti, les casser caisse le de létat ils a tout puis monde, Et puis, il nous avoir parole qui et puis nous tout divoque. C'est-à-dire, où oui, est-ce qu'on question de, gros problème de responsabilité, accountability, parce que, dans le pays d'Haïti, nous pas jamais voulons responsable des actes que fait. C'est, depuis pas qu'il y a accountability, pas jamais question de justice en dedans pays d'Haïti. De ça veut dire, pour, pour gagner faire combien de temps, il y a une population. Il on y a onyx, les bombes bon matin. Il y a, a prison. OK Il y a tiré. Et puis on dit Ariel Deyo, et puis automatiquement, nous voulons Guy à le pouvoir. Pour on dit c'est Gang qui mette Guy. Et puis quand il y a tout le monde à battre bravo, c'est normal. Cette passé là Gang Zayo, qui finit de tuer tout le policier Zayo. Gang Zayo, qui finit d'assassiner policier Zayo, boulet commissariat. Qu'on y a Guy. tabal force polisye yo pou yo antan non a gang. Table di ki, nou tabal met di nou situasyon pou l fe menm kaka, avistik te fe, lel te fe, polisye bay la me a gang, se sa nou tabal fe. Se sa nou vle ane nan beya. Se model gouvenman sa anou bezwen, kon ya la. Ki tabal vin toune, yon li de gang. Koman koma polisye yo tap senti yo? qui peut qui être gang fusillé. Comment, comment, n'est-ce la meilleure, t'as senti que gang fusillé? Je vais parlé aller juste traiter, abgader, guignanger. Je vais d'abord juste traiter, chita, et puis, pour guille, c'est, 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 c'est fini. hein eh? C'est, c'est, c'est just like that. Ça veut dire, nous sommes, nous sommes peuples, qui pas réfléchis, qui pas prendre tant nous pour nous comprendre le mécanisme. Sistem nan koman opere. Ki entere Mori Jean Charles genyen pou l'bay gi pouvoi? Mori Jean Charles va reme pouvoi? Mori Jean Charles va reme prezident? Mori Jean Charles va reme fon kou de prezident? prezident? Ki entere Mori Jean Charles genyen? Sou son bon analiste wafè politik, ana, wafè analise politik. Nous, sous bien comprenant, c'est éliminé. Moïse Jean-Charles, éliminer Guy politiquement. C'est éliminé là, éliminer le politiquement pour les élections arrivées. Guy bal le pouvoir temporaire. C'est-à-dire Guy, qui s'agit pour quelqu'un comme légitimité C'est Gang qui de Guy. C'est Gang qui de Krasip. Ça me l'a dit. N'est-ce pas tellement intelligent Yo créé une situation chaotique. Gang craser l'armée, gang craser la police, gang la prison et puis qu'on y a, yo fin créer situation chaotique ça, dès plus ça c'est 4000. quatre 4000 gangs qui dans la rue, ajoutés à ça déjà dans la rue armée juste dedans. Qu'on y a yo vinde, yo yo vinde comme sauver pouvoir

et puis, qu'on y a là, on a quatre mille bandits qui n'en la rien. Vive le jeune avec l'autre bandit qui n'est dans la rue déjà. Qu'on y a là, même policiers, ça yo. est, ou yon à servir avec eux à l'armée, hein. Y'ont bandits assassinés, là, de eux, qu'on a, ou pas le camper. Comment, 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 j'ai résidé à ce Et ou pas voulait, ou pas voulait Kenya. Vous parlez d'intervention américaine, vous parlez de Kenya entre dans le pays, vous parlez de policiers Kenya entrant dans le pays. Comment vous parlez gérer ce dossier ça Vous parlez être avec bel discours, vous parlez avec bel discours, nous tous c'est haïtiens, nous tous c'est de l'autre, on met tête ensemble, c'est que nous ne comprenons pas le pays d'Haïti. Vous avez dit, gang yo ont toujours des gens nommés, un gang unique monté avec des gens dans le livre. De Ça dit, y a ouais populaire, y a des possibilités pour poser candidat, pour tourner, y y y pour ce type vous éliminer politiquement, y va pas éliminer physiquement, y va pas mettre en prison. à mandat, a ce type pour éliminer politiquement, y a gardé sous ordre ambition politique, off, y a pouvoir non plateau. Son pou, son c'est un gâteau, c'est un gâteau empoisonné. ou au bas Son gâteau qui est off, son gâteau empoisonné. Il faut qu'il y ait bon sens pour ça. C'est gâteau empoisonné. Ça veut dire, job sale, il y a un pour le faire. Tu as il y a un Même lui-même, il y a méthode en position. il y a un bon gâteau empoisonné pour le faire job sale. Il y a méthode en pouvoir, il n'y a pas fini finir. Même avec Ariel, c'est même avec Ariel, il a pas fini finir. Même avec Ariel, il n'y a pas fini finir. Je oh, j'aime demande monsieur, tu comprendre, avec du pas et problème gang, même y'a même encore t'as pas passer passé par derrière, pour prendre gang yo, pour lever dans le monde pour finir politiquement, même y'a même encore t'as pas l'utilisé radio, même y'a même encore t'as pas utiliser créer crise dans le monde C'est la mentalité, c'est la culture politique haïtienne. Piéger les Piégé adversaire politico. adversaires ou. Même y'a même t'as pas passer passé par derrière. Lévé barbecue dans le moudon. Lévé iso dans le Kidnapping. Et puis, on va dire. Oh, qui ça, qui ça, Guy Philippe fait? Mais Guy Philippe là, qui ça, monsieur fait? Il paye lé, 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 lé. Et, écoute, ça, il t'y le pays. Et qu'on s'a C'est le jeu. C'est mafia, cap dirigé. C'est coquin qui a fait. Nègre a piégé, C'est ça qui fait, Blanc qu'on est bien, c'est qu'on s'a nous opéré. Blanc qu'on est bien, c'est mode opératoire à nous. Ti nègre a piégé, ti nègre. Ti neg ap tan piye chpout, ti neg ap, ap bay, ti neg e gato, emprazo ne, se kon sa gem nan ye. Me kon sa nou opere. Le gifilip komanse, en di, en di fè d'atansyon. Soit pas les deux révolutions. Il ou a baga des bagages. ou bagarre mélangés. On dit, monsieur, il y a pacifié mouvement, non Il ne faut pas confondre le pacifisme avec le constructivisme et avec le positivisme. On va mener une révolution positive. On va mener une révolution constructive. Mais ça ne veut pas. Il ne faut pas confondre constructive, positif et pacifisme. Moi, dis, Guy, en matière de mouvement social, ou son militaire, ou son stratège, faut faire très attention. Où était un garde, ou pour une formation garde, ou pas pour une formation politicien. Il des comportements politiciens pas qu'à gagner. Des bouts il y a péjou. Parce que, politique, c'est un art. D'abord, avant la science. Maintenant, le problème qui se pose, où sont stratèges, où sont militaires, où sont gardes, cest à toi qu'on parle, j'en ont parce que sont gadouillés, l'espoir formé même pour ça. Ça veut dire, la reine politique, là, y a, y a elle voir en gens. J'ai des bagailles, je ne sont pas passées quitter passer là-dedans. Parce que de pas formation, ou ne correspond pas avec la réalité. Il faut qu'on commence à déplacer plus Parce que c'est garde oui. fait pas faire politique, même avec les politiciens traditionnels. Non. Assise, ont garde. Si on l'a de bagailles E se sa te fè, ou a yo piyejè ou? Premiaman, yo piyejè ou? E pi yo ven nou kom blofè? Yo ri, kot blofè gi Filipe la? Kot blofè gi Filipe? Etelijon? Ou replié? Mdegè tan di, ou pali tro? Revolusyon, wap fon revolusyon, ou baka pali konsa nan radyo? Maten vire tout, ne maten midi swa, wap pali nan radyo? Nan! Nan! avec comportement politicien. c'est n'as trop parlé, tu as matin midi soir un guerrier Henri matin midi soir guerrier Henri. What the fuck? S'il so vous plaît, juste relax. Son stratégie, on ne va pa pas parler comme ça. Qui s'en vle Vous voulez venir tous nos politiciens ou bien toujours voulez un stratège Politiciens est au échoué déjà, il n'a pas capable résultat. Qui s'en vle Il y en a qui dit que oui, c'est tata comme qui veut dans qui ça E Gifilip, Gifilip mette t'asam avek e Ariel, e te t'asam avek e Moïse Chal, mette t'asam avek e ti Claude, oui edep mdi kaka kap ka fet mdi tout se ti bagay konjonk ti real kap fet kaka, kaka kap ka fet, etan nou balwe vre ta geta se Gili moli ap moli mouvman nan men mi jè moli ap moli premye nek yo elimine nan mouvman le yo rekupere mouvman nan men nan men Gifilip, se Gifilip yo elimine Yo éliminé, yo éteigne, narratif, révolution, Et hein? puis, e yo éliminé, monsieur, yo l'alchita. Comment yo éliminé l'? Yo assassiné 6 b ça, Et puis, yo voyé l'alchita. Et puis, Ticlode continuait. Qu'on y a là, puisque yo est en neutralisé, mouvement, non, mais, dit, qu'on y a arrêté Ticlode, avec, Moïse jean Charles. Moi, jean Charles, qu'on est, yo va le neutraliser, BOUM! Adonans definitif soti, nou ti Claude Ladon, nou madan et, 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 et Martine Moïse Ladon, ti Claude Ferrépli. E kon sa gimneye. Nte toujou di nou. Se kon sa jwet aye. En realite, nou pa ka la pou n'komprenn ke jwet sa se, se son jwet pièj ki la a. Depi le, Depuis les Guy philippines du révolution. Pendant ce temps, Moïse Jean-Charles, Claude Taylor, il a pas de voir à y aller. Et puis, bataille, qui est-ce qui t'a pas le chita? Il faire fait deux ans, trois ans, m'a bataille pour me voir à y aller. Il pas, y aller. Et puis, on a vont bon matin, il saute en dans la prison. Et puis, il paraît là, tout le monde est avec lui pour me voir à y aller. Il m'a pas être l'aide. Il monté sous terre, pour mal le piéger. Il est monté, il monté. Deux jours, ça a monté même pour m'a monsieur. Embesil ke yo e, yo va gobran, oui, yo fe alians na ki sa. Ou bo se mou je chalap trai la valas, ou bo se mou je chalap trai goch, ou fe alians. Ki alians? Ki alians ou ve? La fe politik e, e gare, ki alians ki fet? Kon ya la, Yo piège ou même avec Negbichapio pour replier avait dit au retraito souterrain connait y aurait y été Claude le foot non Claude non, do, non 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 requisitoire définitif non ordonnance donation avait dit au foot non dossier légal il y en affaire à la justice kon nou fòl al reflechi komon dras soti nan dosye la justisa. Yon lage, yon lage sis moun, sis besap sou dome di Filip, yon fòl al reflechi, yon lage nou klod, nou adonans definitif, kòv lèl kòv lèl, se jijl liye. Yon lage, diyo, yon jiz sa merite, kòv lèl kòv lèl, se jijl liye. Ouwe, desisyon satpon, odonansan, se avek la loa pou kombat li. Ouwa, gajos paret, nou, apel bouve. Se yon problem legal li, ouwal devan la jistis pou batay pou kombat li. Demi ou mette nou ou la dan. Yo mette el pou wale refleji. Konya ki jou etre desote yon? Eba mou yi Jean-Charles? Pou mwen yon chal pyeje ti Claude? Mwen yon chal kone ti Claude? Pakal fè manifestasyon devan ambasade Ameriken. A Amé, men, mwen yon chal kone zaye? Mwen yon chal deside pou jal devan ambasade Ameriken. Ta mwen lè ti? Mwen yon chal patap jom kite ni ti Claude ni ki Philippe vin, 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 vin prekontrol la riyan anmeni. Monsieur fait combien de temps, c'est pour ça, on met elle, pour gérer l'aria. le job, monsieur. Des job, moi, je, Jean-Charles. Pour qu'il met l'aria chaud. Contre le gouvernement. Qu'on a nous passé. Moi, Jean-Charles, quitté ni Tic-Claude, ni, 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 Guy Philippe, la question par manifestation. Ou va même maîtriser le domaine C'est gadouille. C'est un qui va manifestation. C'est Et gadouille. Le domaine, ça va pour Maintenant, qui joue qui c'est Ou pas essayer Moïse Jean-Charles Girete Mais il faut qu'on la voile là. Comment on fait ce Moïse Jean-Charles Girete Après, je nous, comment clair Qui est-ce qu'on a qui joue une légitimité c'est pas moi, Jean-Charles. Moi, Jean-Charles tellement intelligent. Il a gardé le gang crasé pénitentiaire national. Il a gardé qui est gagné, t'es over, en dedans, pays d'Haïti. Intelligent que lié. Il a réunion réunion groupe neg. Et puis, il paraît. Pour proposer, Guy Philippe. Comme président. Ou on Fò li nan gwo livri pou kompren gouza. Si Moïse Jean Charles osi ente li, e. Moïse Jean Charles le gare, pou kè joun pa proposi tèt li. Pou kè joun Moïse Jean Charles pa proposi la. Paske Moïse Jean Charles kone. Li baka dil a kèsyon gang nan gang gounza. El gen a joun dapal. El gen a joun dapal. Ou la lan l'eleksyon, li kone sa Li mare piye gi Pouke rezon pa Ekote bien Ou mekten de tout bagay Gi nef souten yon la Gi nef wou Nèk yo fè kalpil yo bien la Yo kone si go nèk la Souterien la Ki kakou chou m bagay. Se gilye. De nou dat. Tout sorwe kap fe ala. Se prezans gili. Ki met peyi a chou la. Ki met a riel nan tout kou yi wè li la. Tout sorwe kap fe la. Se git la ge tout moun la nan kou yi la. Net. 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 Ton ne, ne. yo bal din. Koman fe sa? Koman sa fe fet? Le plus gros problème qui est là, c'est que Guy n'a pas doué États-Unis Et ça, e il a un problème. Il y en a qui finissent pays payer ça, il y a problème. Maintenant, comment neutraliser ce type Discours, monsieur, gênant. Appel pour révolution, gênant. Comment on est tant qu'on pour nous neutraliser, monsieur eh, Monsieur, qu'on comprenne bien, qui n'a pa, pas besoin de pa menacer le gouvernement Qui sont menaces pour le système Qu'on comprenne bien, ça me dit Qui sont menaces pour le système Discours qui pas raisonné dans ce système-là. I pa ale, i pa mettene yo alez. E se saten tou yu di. Ou pa ka bataya sistem nan pou itilize mwayen sistem nan. Se premier erreur strategik gitife. Radio, se radio sistem nan. Ou dwege kanal pa ou pou veikile ideologi revolutyon. Itilize rezo sosyo yo. Oliyo wal nan, oliyo wal nan gerye anri, oliyo wal nan radio se si. Paske, neg sa yo, se jwe sistem nan yo ye. Ou dwe itilize mwa kanal pa ou, pou fe mesaj ou pase. Ou ap kite neg yo pou yo analize. Ou pa ka bay neg interview. Nan. Ou bay interview. Se l'ofin fè revolution. Ou ge kontrol media kon yo bay interview. Te mwe di samdia. Ou pa ka bay interview non pre-revolution. Ou an fason ou sistem, ou al ba interview fason a sistem nan, tout kesyon, jounalist sistem nan bral pozo ou, se tout kesyon ki, ki pou, pou, pou mwonde ekspose plan a strateji ou, pou yo konen febles ou, genen ki la menm ka fe analis di diskou, genen ki la menm de psikolog, ekspek ap gade ki febles ki genen la kayou, ki son pe, ki son pa pe, pou yo konen sou ki an bou yo atakou ou. Pas question journaliste journalistes posés, qui s'impliquent, non? Tout dans les, qui chitent à la caille, yo, avec un système, non? Y'a planifié, question, yo. Yo réfléchi sous question, yo. Yo guettant anticipé, comment va répondre, comment pas répondre, qui répond soit bail, qui répond soit pas bail, qui ça le signifie. Y'a guettant chita à souli. Nous guettons, nous guettons à penser, n'est ça, qui fait émission, dans le système, dan non? C'est amateur, oui, non? C'est pas amateur? Genen ki pral pozo kestyon, yo konen yo pral fwe intervyu avou. Ambassade Ameriken, ambassade Kanadje get anvoye, yo lis kestyon pou yo bozo wii. Te mounen di samdi a pou nou, petet nou va kompran. Genen jounalist ou pral fwe intervyu, li may dat intervyu a. Avon intervyu sa, yo get anvoye, yo lis kestyon. Ambassade get anvoye, yo lis kestyon ba jounalist pou yo bozo wii. Ambassade yo chita, y ap tende komo ap repon nou. E nan joun repon nan, des eksper en komunikasyon, ap gade tout febles ou. Y ap gade tout stratejou ou, tout, komo, tout, lè nou di, y ap wè yo ou. Ou chita ou palo, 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 pale, nou di, men, men, fofon, relax. Kwa kap men nou batay kon sa pou kite, pou kite, pou ap pede pale, pou kite negap, men nou sou teren yo, non. Ou pa kakite negat menon sou teren yo. Paske pi gro problem negyo se diskredibilize yo. Koman nou pal diskredibilize? Monsie, avet kesyon revolutyon nan. Se la kesyon wien oui, du sistem. Se kesyon sa sistem nan devose wien. Oui? Monsie, pare ton chalet di fe e revolutyon. Koman nou pal eten ni? Se diskredibilize pou nou dis, diskredibilize wien. Fe yo pa kwen nan li? fèl pasè pou an revolisyonè bo katedral, fèl pasè pou an revolisyonè fou laï, fèl pasè pou an fò revolisyonè, fèl pasè pou an pasè lan ba bètiz, e sa lan jè. Mètnen, yo reyoussi nou an sèrtèn sens, men kon ya yo deyè itenounè, yo ou fri ou, yo gato emprazounè, On y api yo pal asosyo avek gang. Yo pal lage tout bagay yo sou donet. Yo pal we se gangi bay gifili pouvwa. Yo pal we se gangi bal pouvwa. Mem mo yon chal gifili pouvwa. La val di, ah se sa te fe misyo pa vle kombat gangi. Se gangi de bal pouvwa. E la pelle pa vle leve kont gangi. Se gangi bal pouvwa. Se, ba se gangi ki tiye policye yo. Se gangza yo yi gifili. Se yo te mette gifili chef la lai.

il y a piégeo. Il y a éliminé. Politiquement. Il y a piégeo éliminé. Politiquement. tout qui base. Pou Pour ne gavinil décider de dans le pouvoir. tout qui base. Ça vous dit. Où tu es échoué dans la révolution. Et hein? e puis, gang. Barbecue. Genève. Iso. Ti la pli, keme Ariel deyo avek katouche, ti le not, te resplike nou bien. Konya ki yas ki wale responsab, Zak ki pase yo la? Le Ariel ali. Awe di nou jos vle fem goman, babekyou, ti la pli, izo, vite lom, bezwen yon nek vin, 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 vin replase Ariel, Pour des amis yo. Comme si, si Ariel finale, barbecue suspend gang. Si Ariel finale, Iso gang, Si Ariel finale, Tilapi gang, Si Ariel finale. Non, sérieusement. Vite l'homme nou si Nous n'avons pas. Si nous mêmes nous croyons ça, nous n'avons pas Pile. Ça vous l'a dit? 4000 000 necks qui sont dans la prison. Si Ariel finale, il y a tout dans prison. Là a y elle allée. le vous parlez pas Parce que c'est Ariel qui est le problème. Non? Si la pli, de déposer ça. Vite l'homme, pas de déposer ça. Barbecue, Babecu, de déposer ça. Iso pral debo se zam. Bout ba pral debo se zam. Avle di, nou, nou son nou son nou son pep ki foule a yon pil si nou kwe sa. Si nou ta kwe sa. Mètnen, an nou di a riyel a li. Pa ki esen pral konpilansi a si riyel? Te mwè di zèm diè la. An nou di Ariel alè. Pa ki yès nou pal yes, pa bay pouvoar pou remplase pou Ariel pou pa gen sekiride. Pou pa gen kidnapping. Pou ka pase Matisson. Ki yès nou pal bay pouvoar pou, pou Matisson débloke. Ki yès nous voulons pas le pouvoir. Qui va faire barbecue Mais c'est à Niaté. Qui est-ce Nous voulons pas le pouvoir. Qui va libérer Matissa Qui est-ce Nous voulons pas le pouvoir. Qui va faire gang Remettre zam. ou bien combattre gang Qui est-ce qui va le faire ça Bon mon nest nous qu'on qui va le faire ça ki y eski wal vel travajal? Kom moun men moun bak konen, ki y eski wal vel? Un, a, e. a yela li, se jwa Amerigyan te bal monte. Pa goun neg la, an dey dan vey da iti, nan klas politik lan, ki pa esklaba Amerigyan. Ki pa tchou l blan. Yon, pa gen yon, Société civile, nous cacapirède. Quel que soit le monde, nous prend là. Dans le contexte, ça, là. Travail américain, va nous faire. Tchoul, pirene. Qui est-ce nous prend là qui a fait respecter yes, la respecte souverain de nous? Qui est-ce nous prend là qui a créé le dire Kenya, pas rentrer dans l'Anguilla. Qui est-ce n'a pas n'a pas maintenant pouvoir? Qui pour qui pourrait résoudre qui peut résoudre le problème gengala? Problème c'est ce qui? Est. Qui est-ce en étant n'a pas maintenant pouvoir là aujourd'hui? là. Qui vous dire blanc? Communautaire nous pouvons pas venir à Kenya encore. Nous allons résoudre le problème de la le nous voilà ici. Qui est-ce qui a est, gardé? Communauté internationale dans yeux, garder CARICOM, garder l'ONU, garder EOEA, garder pays États-Unis pour lui dire non, nous n'avons pas besoin de Kenya en de Qui est-ce qui a fait ça? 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 Dans moment ça a fait ça? La femme de Dieu dit pas, qui ça nous voulait? Eh, si nous ne pas qui ça nous nous ne pas qui est-ce que nous nou mettre si c'est même caca, n'a prépété là, n'a Ariel là, pouvons pas le même caca encore. Parce que retirer Ariel, pas de résoudre gang, problème de gang. Retirer Ariel, pas résoudre le pas de problème de sécurité. Retirer Ariel, pas résoudre problème, de le pas de le pas de et matissant. Retirer Ariel, pas prépécher Kenya à Retirer Ariel, pas prépécher, et, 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 prison crasée. Mais t'as problème, vrai problème qui pose à là. Qui jouait nous gué là, sous terre là? Si nous retirer Ariel, la... Les Ariel Soti, qui prenne résoudre tout problème, Ariel va résoudre. C'est ça le problème. -y. Tout ça nous a reproché Ariel. Qui jouait sous terre terrain là? Qui prend résoudre le problème là Qui va résoudre le problème de sécurité? Qui va résoudre le problème de gang? Qui va résoudre le problème. E, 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 kenya pou pa rente nan pe ya ki pa l rezout problem la riche ki pa l rezout problem e, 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 e abinade ki pa l rezout problem fontye ki pa l rezout problem ki, ki yes nan peyi da iti nan mouman sa ki ka rezout problem za ki yes ki ge kouraj pou l kampe fasa vet kogoup nan peyi sa la ki yes ki pa l kampe pou l di blan kogoup jodi ya la se pek aise ki pa deste nan men Mwen pa tchou l moun, mwen pa resta vek moun, ken nye pa potre nan beya. Ki es ki kal paret ki pal di, ti si monsye gang yo, nou nye de chwa, remet zam yo, depoze le zam, pote tet nou bay la justis, ou mwen ap mouri. Mete la men nan la ri, pete mou davakabou. Ki es ki kal fe sa la? Ki es ki kal pa prezoun problem peyi da iti, an haitien? Ki es? Nan mouman la, ki ka fel? Ki eski ka fel? Ese elam mwen, ki eski ka fel? Ki eski ka prezout problem peyi d'Haïti an Haitien? Pou nek sa fe travaj an la? Se lesa nou bral, wè! Se ba problem a riel nou denyen? Si ou nek ta kampe pou l'di, ko groub kite Haïti rejout problem ni an Haitien? Si on n'est pas pour ça là, après Ariel, pour dire dire, groupe n'a pas résolu le problème nous en Haïtiens. Merci beaucoup, nous n'avons pa pas besoin là. Et laissez-nous parler de cette communauté internationale là. Nous avons une solution. C'est laissez-nous parler de Sauver le pays d'Haïti. Camper seulement. Camper seulement. Quitter, on n'est remplacé Ariel et puis le dire, blanc, merci beaucoup, nous n'avons pa pas besoin encore le pays d'Haïti. Et laissez-nous parler de qui est ce qui est blanc? Qui est ce qui est communauté internationale? Qui est-ce qui est l'ambassade américaine? Pour qui raison nous n'en caca comme ça? Essayez, mettons dans le pays pour décider de prendre un pays en même caca Pour Pourquoi? Pour pour si c'était Ariel qui problème le problème pays. si c'était un jeune qui a un problème d'Haïti. Pou wè si se te aristik ki te problem peyi d'Haïti. Pou wè si se te divalye te problem peyi d'Haïti. Se konyonèk deside. Pou yon pou wè sa? Pou l'di mè, M. Leblanc, mèsi. Bekou. Mè nou mèm nou wè l'rezout problem nan an Haïtien. Fout blan zaro de yon. Suspon ingerans kap fetande nan peyi ya. Se lè sa na pwè sak blan. Se le sa, na preyoun nou kout. Le ti nek vat et grin ta deside, me te tet ansam ki vre enmi nou gen. E kon ta realite be yi da yi di. Se le sa pal kompran, pou ki rezon de tout chwe sa ou sou den ya. Pou ki rezon, se le sa pal kompran, pou ki rezon Etats-Unis, ge tan di li la ge a riel. Ameriken, pap jom la gonjwe, toutan lwa gen tan wè remplasan. Temre disan diya la anko. Ariel la fon job. Blan Ameriken. Pap la gen Ariel, sil pat gen tan. Je non job, je non ek sal. Yon lak senti, pouri ki pou vin kontinye avèk job kalambe, Ariel la tap fèyat. Sam Sa Klez ou li. Te mwè di lanko pou nou. Yo! Blanman de pou a yel ale. Blanman de pou a yel demisyone. Blan de nenenene. Yo ne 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 ne. mwen se blan imbesil mwen mwen jave nou. Yo mwen se Washington e gare se bobote yo mwen mwen jave nou. Yo gen tanre le ti jwa yo gen yon ba. Kou yo gen tanre le ti jwa yo gen yon ba. Yo gen tanre le ti jwa yo gen yon ba. wal kontinye menm jom sal a riel da fe pou yoy. Yo gen tanrele ti bouzen, yo gen an Haiti, ti salop, korompu, gren chen, manje a te, e eh, eh, yod wal, e yod wal, yo wal mete yoy. Kon ya wal retounen an menm kaka, kon blan fin mete yoy. Problem en sekirite ba rezoud, Kenya entre. Bandit, wal entre, bandi so wal bi red, kon ya sou wal vey. Vous allez aller là bas Vous allez retourner dans le même calendrier que vous avez fait là pour Ariel là Vous allez retourner oh, faire encore Ariel là, allez Vous allez va dire à bas pour Mounza Vous allez dit où retourner dans le même bullshit Où vous avez fait pour Ariel là Même bullshit Où vous avez fait pour, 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 pour Jovenel là Même bullshit Où vous avez fait pour retourner avec encore boule caoutchouc, on va pas manger non, elle paye une bloqué, mais c'est se Sébastien, un gang va faire me On va retourner dans même calembet ça encore. retourner là-dedans Ça dit dire nous pas connaître qui ça nous Qui pouvoir gagner, on va chasser mon pouvoir, on va mettre On pas pouvoir réel. To Ariel là ou content et vous pouvez le repasser Ariel Ou a ou yela li, mkwetan, ou nek sa li, kyes ki wale waze a yel? Ou mem? E blan to almet moun nimi? Poze tato gisyon, koman, koman blan te fe wakouran? Gon manda, kote jovenel, kal diskite an de dan, abasade Ameriken. Koman oman da fe konton prezident pou se ambasada Ameriken la li diskite? Nou pou sou moun fou pou lre leon lot pou ldi se depatman deta? Yo ke sipo e depatman deta? Nou pou se negyo fou pou yo le moun pou mate pou yo pale pi pou yo didiye? Nou wansè yo kaba an kou d'Etat nan karaib la Amerik Latine nan. Ou pren jiska sk yo asasin an prezident la Republik. An babouche tonton sam. Nan? Depi ki lè nou te fok kon zè. An babouche tonton sam. Ki gen DI, Defense Intelligence. Ki gen CIA, Central Intelligence Agency. Ki gen FBI. Ki gen D.I.E. E. ka operande nan vek da Iti? Ki gen G.O.B.A.S.A.N.S.A.? Yo pa lman joun prezident? An ba bouche Amerikine lwa konen? Get the fuck out of here. A ve di? Un group Colombien deplase pase pa Republik Dominikene entre nan Iti? Yo pa konen? En dal fwe, en dal fwe nou nan Eta nou ilayi. après, nous, pays, y'a des ça, nous, sommes vicieux, nous coquins, nous risés, nous, mesdames, nous audacieux, j'ai une chèche. Nous, proposons propose, nous, pas comprendre, nous coquins, parce que depuis, nous, je n'ai pas de problème pays, il n'a réglé. Depuis, nous, je n'ai pas de problème pays, il va intéresser nous. Et en pile, nous, là, c'est qu'on s'appelle y'a En pile, nous, nous, étonnés. Nou wè nou matin. An dedan. Ou an donos. Nou wè non nou ti Claude. Nou wè tonè. Sa, sa nou wè tonè la. Jouvenel tab joun dirije. Jouvenel bat nye pouvoi non? nou. Koumye nèd nou konèd pase nan l'Etat sa aki nye pouvoi. Koubyen moun nou konet pase nan le tapey da iti ki chef? Mateli, se te tchoul Clinton. Aristide, se te tchoul Clinton. Preval, tchoul Piret. Privet, se tchoul Dominikin. Jovenel, ta, ta lese foun kou. Yo manjil, ki as ki gen pou va lèl nan tèt lita? Ou toujou? Non, fèt komanse relè an mwen non, ou fèt komanse mande kaka, manjil kaka ou? A gen nou pa kon sa bouvwa e. Kon sa bouvwa e. Awek an truit. Yo install an premier ministre. Yo met an premier ministre. An truit ou. Ten li nou gen peyi. Ki peyi nou gen? An savan nou gen la e. Eh? Son savon nou gen peyi. Son savon chaja gran gou visye la dan. Moun gen manje ate, ate, ate. Moun gen nanmize, san konviksyon, san karakter, vie chien. Res moun gen la. Yo met tan deneg la kon li, kon ekri li, li l'intellektye la, pali franse, gran gou li visye. De ti vizalye, de ti baye pou l'pati, pou l'se si, pou l'se la. Pa nan yon sil yon la. Nou telman chien. Yo foute sanksyon nan mou da tout ti kalanbe, klas politik lan. Yo tout net. Yo foute sanksyon sou yo. Yo pa ka bouje. Nou salop. Nou gen trop salop an de yon rey da iti. Trop moun ki chen, trop moun ki manja ate. Trop terate. Trop terate. Trop terate. Te Mwen ki, ki sa nou gen pou nou pe di? Nan etan nou yon la nou ba hont, ki sa nou gen pou nou pe di? Selou ki nan ryen a perd. A tout à a gagner. Nous perdit toute bagarre déjà depuis que nous de de assassiné de sale nuit. parlons ça. Nous rien à perdre. Non? Qui ça nous veut nous perdre Qui fait nous pour une bataille Qui veut nous dit non Qui ça nous veut pour nous perdre sérieusement, nous. Faut garder tête nous. Nous salons, n'a pas dans la, machine, la boue. Koshon avec nous. Nou pi mal base bet, nan penitenciye nou tan kou kouchon. Mem bet papret nan penitenciye, nan la liya mem, map gat matisan, map gat e, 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 e posmachan, map gat de... e, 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 e pota leogan, santi, nou kan kou bet, nou tan kou chawon. Yo, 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 yo apren nou, pou nou viv tan kou kouchon, kan kou bet, nou sal. Y apre di nou ki ven nou pwen, nou perdi dinite nou an tan kou moun. Nou va moun an kon. Nou aksepte viv nan tout malprop, te senti, pou ri. Ki le nap, nou senti nou gombay kisa nou, kisa nou perdi. Ki zan nou perdi an. Ki ven nou va li batay, ki zan nou perdi. Nou va gen y ap yon. Se blan fwans se ki kite sa nan may nou, fe nou senti nou ka pedi yon bagay. Nou kolonize nan respi nou doujou. Nou panse ke nou afe. Tout otan nou panse nou afe. Nou pap jem batay pou nou vin kelke chouz. Sa m di a fo. De pou gen tan met nan may ou yon somteng. Ou pap jen mbatae pou ta vin an bagay reyelman. Paske ou gen l'iluzyon ki ou, ou, ou an a fe. E se sa ka bat nou depi plus pase 200 an. Nou met nan may nou nou something. Le nou ren nou kont ke nou pa an yon. se le sa nou pal reflechi pou nou batae pou nou vin something. Men tout an a bes se tet nou iluzyon. Fe kaka. Propos nou a fe. A toujou eti la. Nan mal propte nou e la. Men le jou nou deside, nou di chie. Mm -mm. Mba anyen vwe. Non an kondisyon sa. Jam mwa peyizaye la, mba anyen. Mba anyen. Fon nou bagay. Fon ou an bagay. Se lè sa, oui. Ou bal batay pou san deng. Ou pa l'bataille pou devenir historikou. Ou pa l'bataille pou vin toune yon bagaye. Riyelman. Mè jwa bè se tèt ou ilizyon. Ou m'san ten, ou a m'san ten. You en bou chet. You pa an yek. E chak jou wap gade tèt ou nan miwa wap ren nou kont konat fokin nothing mè moun bèt. Mè m'syen apè yon blanpi moun wazou. Moun mèrb. Paskou wa wap bè se tèt ou ilizyon. Wap bè nan kaka. On va manger caca... On va chier caca... On est pas réunis pour vive On vit un mal propité... On va aller l'hôpital... On va aller l'école... Tout bagay bagage senti... Tout bagay fini... Et on va something un chien Bon merde Et le jour accepté... C'est bon merde C'est là jour va commencer... fin something. La Sigmund Freud dit... Lorsque les conscients... devyen konsyen, son etat mental sa amilyor. Le konsyen, le, ok, le konsyen ke ou pa anyen, se mouman sa ou bal komanse pou vi nou baday. Men tou do te wap bes se tet nou ilizyon, nan bou bou sa. Nou chitan la, bes se tet nou ilizyon, you something, guess what? Ou gen pou fè 200 an anko. Nan menm boubou, nan menm ilizyon sa, nan menm bul sa, ap fè kaka. Pase lor an nou kont ko pa anyen. Se le sobral batay pou vin sante. Lor an nou kont ko pa anyen. Se le sobral di nan. Ou soti nan rev lor, reveye. Nan rev nou ye ala, tout an nou pa reveye la danne. pou nou gade kondisyon nou, etan nou, pou nou gade koman ap viv ki kote nou brale, jan vi a ye la, map di nou sa yo di a la, nou fèk koman se nan kaka. Gen moun ki di rezilyans, te mè spi ke nou bide, nou konfon rezilyans e l'insousyans. Nou konfon rezilyans e l'insousyans. E se sa te mette nou la. Se vwe. Ou gen rezilians. Men elen sou siens ou sa flave. Ou baka kon fon nou diya nou. Kase fwo ak. Fwo pren desite ou amen. Fwo deside. Fwo kon adve so. Vre ennmou yo fwo identifi yo. Premye enmi yo, se pop teto. Sispan yo e vitim, se la problem nan yi. Premye enmi yo, se pop teto. Se nou menm ki vou pon chèz pou nishita. Fwa gon goup neg ki vou shita, vou reflechi sou peyza. Reflechi sou tèt nou. Gyon bagay ki hong. What's going on? Gon bagay ki ba normal nou. Rechercher dans l'histoire. Gardez qui ça te passe. Analysez cause, contradiction interne. Analysez cause interne. Gardez contradiction. Décidez, identifiez, pattern. Constant dans l'histoire. Comment nous allons couper, rupture avec ça. Avant nous entrer dans cause externe, on réfléchit sur cause interne. On réfléchit sur contradiction. Inten yo. An reflechi sou problematik inten yo d'abord. An nou di shit. Ki sa te impeche nou mette tet nou an zan? Ki sa te fet depi 200 an na fet kaka kon zan? Ki kote vwa problem nan yi nan mi tan nou? Ki sa nou dou re defini nan mi tan nou? Eske se problem pou vwa pe yi a genyen ou bien gen problem moun? Eske nou kon problem identite? Ki problem ki posey? à le rechercher dans l'histoire réfléchis sur l'institution réfléchis sur modèle éducation yo. réfléchis sur le modèle d'enseignement réfléchis sur le cours coutume yo. réfléchis sur la mentalité yo. réfléchis sur valeur yo. réfléchis sur nom réfléchis sur les faits sociaux réfléchis sur problématique problématiques socio-économiques comment nous faire comme ça pour nous venir avec de nouveaux paradigmes pour nous venir avec de nouvelles pensées nouvelles réflexions pour nous décidez de dire mais qui ça nous voulait Mais ça nous voulait. 18e siècle nous était 17e, 19e siècle nous était ça. 20e siècle nous était comme ça. Maintenant 21e siècle ça nous va comme ça. C'est ça oui. 18e siècle mais comment nous dit 19e siècle mais comment nous dit 20e siècle mais comment nous dit Mais 21e siècle là. Nou pa karete kare kon sa. We have to do something. Men nou telman meddam, nou se tout moun ze ti malis. Pa gen bouki. Depou ou vin avek istwa, bouki ti malis sa, tout moun bezon ti malis. Nou gon dal mentalite krab, on dal ve pou vep jol bokye, ki ba iti nou merm, pitou m led mwen la. Oh, Ouwi, se si se la, on dal ve pou vep jol bokye, après péter matin, midi, soir, riz, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là, nous faisons 200 ans après péton dans le problème du holboquer qui va être nous en merde. Dans le problème foulaille. Ça va être sur nous. C'est bac ma fait. Mwen byen kontan. A rye la li. Mwen kon nye a a ki yes blan pa l renplase il. E si l renplase il eske poubleme sekiriti apre zoun. Eske kin nye apap vini. Eske gang nyo apre met le zan. Eske prizoun nyo apre tounen Po tèr dyo ba l'Etat. Eske la vi chè ap bese? Eske na vgen l'opital? Eske penitensye ap ranger? Se kesyon mpam pou nou. An kite nou avè kesyon sa. Se koup posisyon mpam? Mwen bat bravo pou a yel kali. Nous débarrassons nous des Ariel. Et nous réfléchissons à nez qui tout le monde. S'il si ne va pas résoudre le problème, Ariel, est-ce que nous allons aller à bas Est-ce que nous allons aller faire même bagage ça nous fait là? Est-ce que nous allons bouler le caoutchouc? Est-ce que nous allons écraser prison? S'il si ne va pas nous résoudre? Parce que c'est jouer blanc de balier. Et pour blanc, on le travailler. Est-ce que nous allons reproduire même caca nous aujourd'hui? la Même Pépé, et puis nous tourner dans le même sec, dans le même signe vicieux, ça, là. Même bagarre, Même game, là. Même jouette, la répéter, répétez, faire caca. Et puis nous allons effondrer. Et donc, plaisir, vous m'avez avec nous, passez bonne journée. Bon sale, là, on fait bon sale tout le temps. Ciao.